Bonjou, bonswa la fami, kòman nou ye? M espere tout bagay anfòm pou nou. Alò, randevou ak enfòmasyon sou chanèl nou renmen anpil lan e se pati. Lapolis mete men sou plizyè gang. Se dan le departeman du Centre. Operasyon sou lòd direktè depatmantal la, Sagesse Ovilma ak divès responsab nan depatman sila. Operasyon ki pèmèt yo mete lapat sou anviwon 11 prezime bandi. Yon premye lo arestasyon fèt an dat du 20 janvye 2021. Et voici les noms des personnes arrêtées. Il y a dans cette liste Nicolas Kensley, il a 21 ans, natif Jean Rabel. Dumont Elie France, 25 lane, Mòl Sen Nikola, Voltaire John Kerry, 30 lane, Jean Rabel, Toussaint Woulnay, 25 lane, ankò Mòl Sen Nikola, Senatus Watson, 26 lane, Jean Rabel, epi a Petit Homme Alicin, 26 lane, Jean Rabel toujou. Alò, la question qu'on se pose pour l'instant, poukisa moun sa yo sòti nan depatman Nòdwès, yo vin ateri Mibalè? Se petèt kesyon ke lapolis pral adrese ak mesye sa yo, paske èske nou kapab poze tèt nou kesyon, car le doute est permis, disons, èske mesye sa yo te komèt de krim lakay yo, epi yo vin ateri jouk Mibalè, hein, sòti nan Nòdwès, pase nan Nò, pase nan Latibonit, epi pou al ateri nan Sant. Donk, yo sote 2 depatman epi yo vin kache nan Mirbalè. Donk, la justice, c'est à vous de faire le jour sur cette question. Genyen setyèm non an nan lis sa a, se Jean Nicodème. Li genyen 30 lane, l ap viv nan Tomond, se dans le département. Epi yo mete men sou misye pou tantativ dasasina, epi li fè menas de mò. Le uityèm non, se Joseph Wilky, 18 lane, l ap viv Tomasik, yo arete l pou vòl asasina. Pou lenstan, mesye sa yo nan garde à vue an atandan ke lajistis li menm poze yo kesyon pou konnen èske yo gen konivans avèk d'autres chefs de gang e pou kapab lage koukouwouj dèyè lòt chèf gang sa yo. Lapolis e lajistis o nivo de Belladère mete men sou 3 endividi. Nou te di w 11, nou ba w premye lis 8, e kounye a nou pral fè yon dekriptaj sou 3 lòt non sa yo. Toujou nan dat mèkredi 20 janvye a, 3 nèg sa yo fè pati yon gwoup gang k ap opere nan kapital la. Idantite yo rapid, Ismorin Dawensky alyas Rivalson, 18 an, li menm li t ap viv Tigwav, men li te kite Tigwav pou viv Dèlma 14. Prezime kidnapè ki fè pati, daprè sa li di, paske se son resi yo apiye sou li jisteman pou kapab bay enfòmasyon sa yo, baz Lasalin. Aparaman, kelken ki fè pati de baz sa a, ebyen se baz Krache Dife, dirije pa Ti Junior, e li patisipe nan kidnaping a plizyè repriz, men a chak fwa genyen yon akt ki kòmèt, ben li pa benefisye yon gwo biten, tou senpleman 3000 goud nan yon premye kidnaping, bon, se pa bokou antouka. Abitid li se fouye moun ak zam tou, donk misye gen anpil metye nan men l. An 2019, li te akonpanye ak yon lòt chèf gang pou te kapab patisipe nan anlèvman yon dam lakay li. E yo te ale Lasalin avèk dam sa. Lòt non an se Dumona Nilson, 18 an, premyè seksyon Joanaria, se nan Ench je kwa. Misye li menm ap viv Dèlma 14. Elize Ilner, 19 lane, Dèlma 14. Donk, mesye sa yo te konstitiye yon ekip. Bon, yo arete yo la, o nivo de departeman du Centre, yo menm yo nan gadavi. Ekoute, mesye, un petit message pour vous, les mecs, vous qui vous enlisez dans de mauvaises pratiques, ki ap sal repitasyon nou, ebyen fò m di nou byen ke lapolis o nivo de departeman du Centre, li trè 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 mobilize jisteman pou kapab mete men sou tout nèg ki ap vin fè sak pa sa nan rejyon an. De nèg ki sòti lòt kote pou kapab vin, m ta kapab di respire mye, paske lè lapolis ap trake w nan lòt rejyon epi se nan Mibalè, nan divès lòt komin, ba Plato Santral, nan lòt komin, Wo Plato yo w al kache, ebyen ou pa byen kache. Lè w al retranche w o nivo de zòn sa yo, ou pa byen kache paske. lapopilasyon, li ap kolabore avèk lapolis e li ap bay yon maksimòm enfòmasyon pa rapò ak moun ki vin kache nan zòn sa a. Ebyen, ekoute byen, ou pa byenvni lè ou vin kache nan zòn sa yo. Se sa k fè, li ta pi bon pou al chache yon lòt kote ou kache, kote lapolis pa gen twòp aksè, kote lapolis li menm li poko kapab antre. Donk, se ti mesaj sa m te gen pou nou, mesye. Lapolis li menm l ap travay o nivo de depatman Sant lan e nèg yo redouble de vijilans pou kapab mete anba kòd tout nèg k ap fè move zafè nan zòn nan epi tout nèg ki vin kache. Nou pral kite w ak yon videyo. Videyo sa sòti, sa fè kèlke jou. Quelqu'un était sur place en train de filmer. C'est un journaliste de RSF. RSF Media, se a Port-au-Prince. Donk, genyen yon machin. E nan machin nan, donk se konsa enfòmasyon an sikile, yo ta jwenn anpil zam. Lapolis debake sou plas, lapolis fè apèl ak gwo otorite yo pou kapab pwosede ak sezi zam sa yo. Ebyen, lè gwo potanta yo vini, pa egzanp le ministre de la justice, le commissaire AI du gouvernement, Ebyen, mesye yo pran zam yo, yo ale avèk yo, epi pa d'arrestation. Je veux pas commenter, anpil moun dechennen sou rezo sosyo yo pa rapò ak imaj sila pou di, si se konsa, nou pap janm ka rezoud pwoblèm ensekirite an, si se konsa, lapolis ap santi l fristre paske lè yo fè yon gwo kou konsa, Epi an retou, anyen, pa d'arrestation, ebyen se kanmenm yon revolt. An nou swiv ti videyo a, epi aprè na va kòmante. Ou konprann? Machin yo te kanpe a e ladan deje monte kounya. Nou pa nan machin nan. Komisè gouvènman ki rive kounya. Eskize mwen. Sa pral boule. Sa pral boule. Bal mande l pale kounya. Pistolè tou wi oh. Zam nèt wi. Si mèt bay li ti bay, si mèt bay li. Si mèt bay li. Pistolè tou. Mesye, di m non. Se menm mwen m pa konprann. Men kòm toujou, la famille, un maximum de commentaires, un maximum de partage, mande ak fanmi.